Bonswa tout moun, byenveni sou chanèl mwen an, non mwen se Daphné e li yon plezi pou mwen avèw jodi an. Depi w wè lè sa, ou konnen se mwen ka gen yon 5 a 8 minit pou break, ok? So ann ale. Jodi an, sijè an, a ki laj ki nòmal pou yon timoun ka renmen? A ki laj ki nòmal pou yon timoun ka renmen, ok? Nan kominote an, nou konnen ke se 3 L li genyen, lakay, legliz e lekòl, pa vre? Men, anpil fwa, lè ou fini lekòl, moun nan pa marye, li poko fè timoun, n ap mande, oh, pou dat sa ou fini lekòl, e ou poko jamè prezante m on moun, right? Men, yo pa ka date, right? Yo pa ka renmen, yo pa ka gen mennaj, paske nou ba yo 3 L la, lekòl, lakay, legliz, right? So, m ap mande nou, a ki laj ki valab pou yon timoun ka renmen? Pou mwen menm, mwen yon moun ki vrèman disipline, men avèk tout disiplin sa mwen genyen an, mwen relax, ok, mwen relax. Mwen konnen ke nan peyi isit, timoun isit, menm si ou di yo non, yo pral fè l, ok? Yo pral kache pou yo fè l. So, èske ou pral pran chans lan pou yo pa pale avè w, pou yo kache, pou yo ka gen mennaj an kachèt, oubyen ou pale avè yo pou yo ka renmen, ok? So, pou mwen menm, laj ki vrèman nòmal pou yon timoun ka renmen, mwen di 16 an, ok? 16. Mwen kwè ke at 16, it's an appropriate age, ou ka pale avè timoun nan, ou ka fè moral timoun nan, wè. So, mwen kwè a 16 an. Kisa nou, e nou menm, ki laj nou panse ki yon laj ki nòmal pou yon timoun renmen? Paske imajine, tankou lè w panse de dating nan, premye bagay ou panse de li se boyfriend oubyen girlfriend, right? E lè w ap byen panse de timoun isit, paske again, se pwofesè lekòl mwen ye, ok? Depi nan kindergarten nou tande ke yo gon mennaj, ok? Yo gen mennaj. Premye ane, dezyèm ane, twazyèm ane, tout moun gen mennaj. Se pa mennaj vre non, tankou yo gon ti crush. Ok? Men ki laj ki nòmal? Ki laj ki nòmal? An nou pale jan ou ka pale avèk timoun yo, tankou si yo ta gen yon panse ke yo vle fè renmen, jan pou aji avè yo, jan pou pale avè yo. Nimewo 1, w ap mete yo chita, paske se timoun ou ye, ok? Ayisyen nou gen sa pou defo, nou renmen rele, nou renmen fache, nou renmen rele depi se peyi an, oubyen lòt peyi, Ayiti, Kanada, Frans, Bahamas, Providencia, nou bezwen mete depi se moun nan biznis timoun nan, ok? Pa fè sa, ok? Al nan legliz, mande priyè, al nan jèn, al jene, al fè tout bagay, stop it, rete, ok, arèt, ok? Nimewo 1, se pitit ou ki priyorite an, ok? So w ap pale avèk timoun nan, ok? Pale avè l, gade pou wè sa ki enterese l, poukisa li vle renmen a lè sa, poukisa li pa ka tann lè l rantre nan inivèsite pou l renmen, poukisa se kounye a li deside ke li renmen. Oubyen mande l si l panse sa gon pwoblèm nan sa si l pa renmen. Anpil fwa se paske yo wè zanmi ap fè l, yo vle fè l tou. So mande, ok cheri, ekout, èske ou vle renmen paske ou wè yon moun ou renmen, oubyen ou vle renmen, oubyen ou vle date, ok? Ok? Apre sa, mande timoun nan si l happy, si l kontan, ok? Oubyen, anpil fwa, ou konnen nan adolescent years yo, I don't know how to say it, I think I said it correctly. Nan laj sa yo, 13 an pou 16 an yo, anpil fwa yo ap fòme, you know? So they getting to know themselves, ok? Mande yo, poze yo ti kesyon. Èske sa nòmal? Apre sa, si ou wè bagay lan, jan yo di an, se sa yo vle, yo vle fè renmen an vre, yo vle gon ti mennaj, kounye a la, ou pral mete regilasyon, ou pral mete guidelines, ou pral mete rules, ok? Ou pral mete guidelines, ou pral mande, ou pral ba yo expectation, expectation, I don't know, expectation, ou pral ba, m pa konn kòman m di l, ok? Ok, ou pa manman l, ou pa papa l, you're gonna set guidelines, ou pral di yo regilasyon an. Sa pou yo fè, sa pou yo pa fè, sa pou yo manje, sa pou yo pa manje. Si yo pale avèk timoun nan, fè ti dyalòg avèk timoun nan, pou timoun nan ka konprann sa pou l fè, sa pou l pa fè. Ou konnen lè w ap premye fè ti mennaj, ti renmen, anpil fwa, li gen kè kase, pa vre? Li gen kè kase. So, w ap eksplike timoun nan kòman si bagay la ta pase mal, li ka gen kè kase, ok? E si li pa gen kè kase an, jan pou yo aji. Fè yon ti mennaj timoun, bay verite, yon ti mennaj. Mezanmi, Moun nan di w cheri, syèl la se ble li ye, ou di cheri, syèl la se wouj li ye, ou di, oh wi bebe, syèl la se wouj li ye. Tout ti pawòl li genyen, se yo menm, ou santi w pa ka viv, mezanmi, ou pa ka manje, ou pa ka sesi, ou pa ka sela, tout pa, pale avè yo de sa. E si sa pa travay, kòman sa ka ye pou yo, ok? Ok, pale de doulè an, si sa pa mache, ki doulè y ap santi, e, yeah, pale avè yo, e pale avè yo pou yo ka pale de sa, express themselves, ok? Paske se timoun yo ye, se kids yo ye, yo sipoze ka pale de sa. Thank you so much, guys, paske nou te gade. Anyways, audio an te gen yon ti pwoblèm ladan, so mwen pa t ka kontinye recording. Thank you for tuning in. M ap wè nou nan lòt videyo yo. Pa bliye to subscribe to my channel, pou like e pou pataje. E anplis tou, please ay follow paj TikTok mwen, Facebook mwen, avèk Instagram mwen. And I'll see you guys on the next video. I love you guys. Merci beaucoup.